Mesdames et messieurs, salut, bienvenue sur Haitian Public Media. Je suis votre serviteur Abner Gelin. Jodi an se lendi ki se 19 jiyè 2021. Se yon plezi, se yon onè chak fwa m gen chans pou mwen avèk ou. Mwen di ou mèsi paske ou kite tout sa pou w fè pou w kapab pase yon ti tan pou koute m. Mèsi e mwen apresye sa. Nou pral antre ann Ayiti, kote sitiyasyon e mistè ki antoure asasinasyon di prezidan Jovenel Moïse, ebyen mistè sa kontinye. Men kanmenm, jodi an, nou genyen de repons, nou genyen de gwo revelasyon ke nou pral pataje avèk ou menm nan emisyon jodi an la. Bagay ki pral fè w sezi, bagay petèt ke ou menm ou te panse, kesyon ke ou te genyen, enpe nan yo kapab reponn nan emisyon sa. Men avan menm ke nou antre nan detay sa yo, n ap ankouraje w tanpri renmen videyo sa. L trè fasil, gen yon ti bouton ki sanble yon pous. Klike sou li. Se sèl sa ke n ap mande w. Aprè sa, n ap ankouraje w pou subscribe si w poko fè sa, e pou pataje chanèl sa avèk zanmi w, fanmi w, tout moun ke ou konnen, depi ke w panse ki ap benefisye. Medam e mesye, gwo revelasyon tonbe nan envestigasyon pou konnen kiyès e kòman prezidan sa fè mouri. Kiyès ki touye l? Ki moun ki patisipe nan bagay sa? Konbyen moun pami sekirite prezidan, moun ki zanmi avè l, ki patisipe? Medam e mesye, gon gwo revelasyon soti la. M pral share avèk nou menm headline sa ki di ke prezidan Ayiti a li plede avèk top ofisye e li di yo vin sove lavi m. Pawòl sa medam e mesye, se pawòl ki soti nan bouch ansyen prezidan an, defen an, prezidan Jovenel Moïse, avan ke yo asasine l. L ap plede nan telefòn avèk moun sa yo, mèsenè yo ki antre lakay li pou vin detwi lavi l. E l ap di yo, silvouplè, vin sove lavi m. Li pase 10 minit l ap mande èd a moun ki ta sipoze responsab lavi prezidan an. Prezidan an deklare, Lavi m an danje, vin sove m. Lavi m an danje, vin sove m. Youn nan bagay ke nou remake nan konvèsasyon prezidan sa a avèk otorite ki ta sipoze pwoteje prezidan, pandan ke yo vin atake l, pandan ke mèsenè yo antre lakay li, li pran telefòn li, li rele moun ke l konnen ki kapab vini sove lavi l. Youn nan bagay m pral fè nou wè, se yon lòt bagay ke prezidan an di. Yon lòt pawòl ke prezidan an di, ki trè enpòtan. Kisa ke prezidan an di? Si w wè kote ke m souliye a, li di, Y ap tire lakay mwen. Y ap tire bò lakay mwen. Sa se avèk komisyonè polis la ke l ap pale. Li di ke mobilize pèp la. Y ap tire lakay mwen. Y ap tire bò lakay mwen. Mobilize pèp la. Sa se deklarasyon ansyen prezidan Jovenel Moïse avan ke l mouri. Jiska lamò, prezidan an te panse ke popilasyon an, pèp la, t ap la pou pwoteje l. Sètadi ke anndan kè prezidan an, li kwè nan pèp la. Li kwè ke popilasyon an kapab leve, kapab mobilize pou sove lavi l. Sa vle di ke prezidan an, avèk tout senserite l, li kwè ke l t ap travay pou pèp la. Sa li enpòtan. Li kwè ke sa l ap fè la yo, se pou pèp la ke l t ap fè l. E se sa k fè ke nou sonje, sa gen prèske 1 an, avan mon frè Moloskòt te mouri, m t ap fè yon entèvyou avè l, nou t ap pale. E m te di l ke pi gwo erè Prezidan Jovenel Moïse te fè, se te aksèpte vin prezidan nan peyi Dayiti. Se te aksèpte jete yon travay si enpòtan ke l t ap fè, plante bannann, etabli agrikilti nan peyi a. E l te kite l de kote, e yo te enfliyanse l pou l al vin prezidan Dayiti. Mwen te di ke Jovenel Moïse t ap ede peyi a plis si l te rete andeyò politik. Men, daprè sa ke m vin konprann, jan ke sistèm ann Ayiti a travay, Jovenel Moïse petèt, li gen dwa pa t mouri pandan ke l t ap fè bannann, men lavi l t ap mizerab kanmenm, paske selon sa ke m konnen, nenpòt moun ki ta vle antre ann Ayiti pou al fè de bagay pozitiv, bagay ki kapab chanje lavi pèp la, ou se yon ènmi. Sa m di w la a, se gwo bagay ke l ye. Nenpòt Ayisyen, yon sitwayen ki ta onèt, ki ta vle antre ann Ayiti pou al fè yon bagay serye nan peyi a, yon bagay ki kapab o benefis di pèp, ou se yon ènmi e swa ke yo konvenk ou pou vin prezidan oubyen senatè yon bagay enpòtan nan peyi a, oubyen yo detwi sa w ap fè a, oubyen yo detwi lavi w. Sa a, medam e mesye, se sistèm Ayiti a. Sa vle di ke si nou gade siksè ke Jovenel te genyen nan afè bannann sa a, si pa aza pwojè sa a te kontinye jan l t ap kontinye a, sa a te kapab sove peyi a. Pwojè sa a te kapab wetire peyi a nan sitiyasyon ke l ye a. Ayiti te kab vin twouve ke l nan yon pozisyon pou l ap ekspòte bannann partou dan lemonn. Men pi gwo erè, m ap toujou di l, se lòske prezidan an te lèse travay sa a e li lèse petèt yon moun konvenk li pou l al prezidan Dayiti. Prezidan rele a 1 è 34 di maten. Y ap tire bò lakay mwen. Mobilize pèp la. Mobilize pèp la. Lavi mwen an danje. Lè yo poko, lè mesye poko vini, l ap rele mesye poko pale. Li di kote nou ye, where are you? E moun nan l ap pale nan telefòn avè l la, li di, wi mesye le prezidan. Epi prezidan Jovenel Moïse di konsa ke, mwen bezwen asistans ou kounya la a, lavi mwen li an danje. Vini trè rapid, vin sove lavi m. Sa yo medam e mesye, se pawòl de yon moun ki dezespere. Se pawòl de yon moun ki santi pa gen chans ankò. Se pawòl de yon moun ki santi petèt moun sa yo ke li menm li fè konfyans lan, yo pral vini pou vin delivre l anba menas lavi l avèk fanmi li. Ki kote nou ye? Yo ta sipoze la pou pwoteje prezidan an. Where are you? Mwen bezwen asistans nou kounya la a. Lavi m an danje. Vini, vini rapidman pou nou vin sove lavi m. E kounya la a, telefòn kòl la li menm li fè silans. E moun nan ki te nan lòt telefòn nan, moun k ap pale a la medam e mesye, se moun ki nan lòt telefòn nan k ap pale ak prezidan an, yo pa vle di kiyès. E sètensi, yo antre anndan an, yo koumanse fizye, tire. E apre sa gen yon vwa ki di, tout moun, Rete nan machin nou. Nou bezwen kite, nou bezwen ale kounya la. Sa a se mèsenè yo k ap pale. Retounen nan machin nou. Nou bezwen kite sal la kounya la, paske aksyon an, misyon an akonpli. Now, men kote bagay la vin pi bèl, medam e mesye. Selon enfòmasyon ke nou resevwa nan men moun ke yo kenbe yo, sa yo mete deyò deja, sa ke otorite yo deside pou yo fè n konnen. Plan pou touye prezidan an, se yon plan ki fèt, kòm mwen te di deja li t ap enposib pou pa ta gen lòt moun ki enplike ladan l. Se yon plan ki fèt avèk anpil pami otorite ayisyen. Selon sa ki soti. Paske, avan ke mesye yo antre, te gen yon moun anndan kay prezidan an ki bay aksè a. Gen yon moun ki gen aksè a lakay prezidan an ki di moun yo, li lè pou n antre, vini. Kiyès moun sa a ye? Kote l? Èske moun sa a li menm, yo kenbe l deja? Yo fè konprann ke akonpanye mèsenè yo, te genyen moun ki te abiye tankou polis. Èske se polis ke yo ye? Nou pa konnen. Èske se vrè polis ke yo ye? Nou pa konnen. Kiyès? Nou pa konnen. Men kanmenm, polis avèk inifòm ayisyen te pami moun sa yo ki ta prale an direksyon prezidan. Gen anpil teyori ki antoure asasinasyon prezidan Jovenel Moïse. Se pa de teyori. Selon sa ki soti, nou pral pale enpe de teyori sa yo, men banm fè nou yon lòt bagay. Yo fè konprann ke antre anndan, yo antre nan kay la, y ale dirèkteman nan chanm prezidan. E yo pran kay la yo vire l tèt anba. Gen yon moun, yo fè konprann, ki ap pale avèk mèsenè yo pou kapab idantifye ki kote prezidan an ye. Gen yon moun nan telefòn nan. Tande byen wi, gen yon moun nan telefòn k ap pale avèk mèsenè yo pou idantifye prezidan an. Medam e mesye, se gwo bagay. Anplwaye etranje pou antre ann Ayiti pou fè aksyon sa a, se yon plan ki te deziye pou te kapab kouvri bagay la. E se sa m vle pou yon seri de moun konprann. Youn nan bagay ke m toujou di nou, e gen anpil moun le pli souvan ki pa dakò oubyen ki pa kontan lè m di l konsa, Ayiti se yon peyi ki toujou ap bay entènasyonal responsab pou sa k ap pase nan peyi a. Poukisa? Selon mwen menm. Se paske jan ke bagay yo fèt la, le pli souvan, otorite ayisyen yo fè bagay yo yon fason pou yo kapab lage l sou lòt peyi. Pa egzanp, ban m poze nou yon kesyon medam e mesye, nou ap koute m la, nou pa moun ki enbesil, nou konprann yon seri de bagay. Èske l te nesesè pou yo t al chache Kolonbyen pou vin touye prezidan an? Si deja moun sa yo gen aksè a prezidan deja. Panse, èske l nesesè? On grenn boulèt sifi pou ta detwi prezidan. E sitou, sa ke nou aprann la a, sè di ke genyen moun ki antoure prezidan ki enplike nan bagay sa a. Se yo menm ki konnen kote prezidan an ye, se yo ki bay aksè. Sa vle di ke yo gen aksè a manje prezidan an. Yo gen aksè a dlo prezidan an. Yo gen aksè a machin prezidan an. Yo gen aksè a tout bagay ke l genyen, sa vle di li t ap fasil pou mesye sa yo touye prezidan an pèsonèlman. Poukisa se etranje ke yo pran? Gen yon rezon dèyè l. Paske an Ayiti gen yon sistèm, gen yon panse ke tout pwoblèm Ayiti genyen, se etranje ki fè l. Nan sans sa a, li enpòtan, selon mwen menm, pou etranje a li menm li ta envòlv nan bagay la, lè l fin fèt, yo lage l sou nan do lòt peyi, se lòt peyi ki koz li. Poutan, se nou menm menm k ap detwi pwòp afè pa nou. Menm lè etranje a antre, se nou menm ki envite l, medam e mesye, soyons sérieux. Li lè li tan pou nou kòmanse pran responsabilite pou nou konnen se lakay nou menm santiman sa li menm li ye. Nou toujou pran detwi pwòp frè nou, pwòp sè nou. Men pafwa sa nou fè, nou pran yon etranje pou fè l pou nou. Men se nou menm ki dèyè l. Se nou menm ki dèyè l. Prezidan an, li fè apèl a moun ke l konnen ki ka mouri pou li. Li fè apèl a moun ke l konnen ki la pou sipòte l, pou pwoteje l. Malerezman, pou sware sa a, moun sa yo pa la. Yo pa la. Pou grenn sware sa a, moun sa yo pa la. Pandan ke l ap rele, l ap mande èd, moun sa yo pa la. E sètensi, yo antre, yo fiziye prezidan an, yo masakre prezidan an, yo tire misye nan forehead, nan fwon. Si w ap gade kote m soulinye la a, nan chanm ni. Yo tiye l nan fwon, nan lestonmak, nan hip li, nan estonmak li, nan chest li, nan vant, nan zye l. Yo masakre prezidan an. Yo di konsa ke pou 10 minit, prezidan an ap plede, l ap mande èd, l ap mande èd. Pa gen siy de sekirite li. Prezidan an fon lòt kòl pou l te rele yon gwoup taktik ofisye ki nan palè nasyonal. San repons. Medam e mesye, sa yo se bagay ki pase m ap montre nou la. Se pa rimè, se pa moun k ap pale, k ap voye moute, se sa ki fèt n ap separe avè w la. Se sitiyasyon peyi lakay. Se sa ki pase anndan kay prezidan peyi a ke nou menm nou te eli an. Yo te kapab arete prezidan an, yo te kapab egzile l kòm toujou, ke sa yo toujou fè. Men gen yon pwoblèm pèsonèl. Prezidan sa te dwe mouri nan jan ke l mouri a. E gan, m pral di ankò, m toujou di l, politik ann Ayiti, depi w antre nan politik nan peyi Dayiti, ou deja met yon kòd nan kou w, w ap tann kilè pou yo pandye w. Paske, Ayiti gen yon gwoup moun ki pa vle peyi a chanje. Malerezman, gwoup moun sa yo sitèlman pwisan e yo sipòte pa de fòs eksteryè. Nan sans sa a, anyen p ap mache nan peyi a toutotan ke moun sa yo, sistèm sa a li an plas. E mwen menm nan tèt pa m gen yon teri, m panse petèt, Jovenel Moïse antanke yon òm bannann ki ta pral chanje peyi a nan agrikilti, e travay ke l ta pral fè a, m ap repete l ankò, se yon travay petèt ki ta pral benefisye a popilasyon an. Nan sans sa a, yo ta sipoze pran li, wetire l nan objektif sa a, e mete l yon lòt kote pou fè l santi ke l gen pouvwa. Nan sans sa a, tout objektiv ke l te genyen an kraze. E kounye a la, kòm nou konnen jan politik ayisyen mache, se lajan, se achte, achte tout moun. E lòske yon moun achte w, ou sipoze aji jan ke ou vle a. E si ou pa ta vle aji nan jan ke ou vle a, ou pa gen chwa, y ap retire w sou sèn nan. Sa a, se teyori pa m. Li gen dwa diferan. Men se teyori pa m. M gen yon lòt ide m pral pataje avèk nou, na fè m konn, na di m sa ke n panse. Si w remake, plan an, lè y antre y al detwiye prezidan an, kisa ke yo di? Yo di ke se DEA, moun ki responsab pou chache moun k ap vann dwòg. Se DEA ke yo te ye k al lakay prezidan an. Men sa ke m panse. E sonje byen, ki gwoup moun ke yo pran? Kolonbyen. M sispèk mesye ki dèyè plan sa, Ayisyen sa yo ki dèyè plan sa, yo te vle an yon sans, sa se yon teyori ke l ye. M pa di, m pa gen prèv pou sa ke m ap di a, m vle nou tande sa. Sa se moun yo nou pa tande. Nou di ke m di koze sa nou pa tande sa m di. Sa se yon teyori ke l ye, se yon plan m panse. Gen yon posibilite ke plan an se pou yo te kapab akize prezidan an te nan dwòg. Sa vle di ke petèt pou yo te di konsa ke li te gen dwòg, li te gen kontra dwòg avèk Kolonbyen, yo vin touye l. Petèt, se la plan an te ye pou te kapab fè ke konnen se pa Ayisyen ki touye l. Prezidan te gen pwòp pwoblèm pa l avèk moun Kolonbi. Dil li ki pa mache byen. Li pa politik. Li se yon bagay pèsonèl. Sa a te gen dwa yon plan. Nou pa konnen. Nou just ouvè parantèz la. Paske m pa wè l nesesè pou se pa de moun ki gen aksè a prezidan an ki te kapab touye prezidan an yon segond nenpòt lè ke yo vle. Paske moun ki patisipe nan konplo a se moun ki te tou pwòch prezidan an. Èske l te nesesè pou ke se Kolonbyen ki pou ta vin touye l? Non! Men sanble gen yon lòt plan ki te pi gwo pase sa. Se kijan plan an ta sipoze fèt pou fè konprann ke prezidan an petèt te enplike nan yon seri de bagay ki pa selon lalwa tankou dwòg. E sètensi, si l te fèt jan ke yo te planifye l la, li t ap pase kote ke ok prezidan mouri, se etranje ki touye l, se yon bagay dwòg ke l ye, nan sans sa a li pa politik. Sa a se panse pa m. Men, jiska jodi a, selon sa ke yo fè konprann, anpil kesyon toujou ap poze. Kesyon an se kòman? Menm kesyon ke nou genyen an, se li menm ki anpil otorite ap mande. Sitou moun k ap fè envestigasyon sou bagay sa a. Kòman? Mèsenè lòt peyi ta sipoze pase 3 police checkpoint. Medam e mesye, gen 3 checkpoint. An nou pale de checkpoint. Kisa checkpoint ye? Checkpoint se kote ke yo mete 2 polis, 2 gwoup de polis, l'un après l'autre, avan ke w rive lakay prezidan an. Ou yo jwenn yon premye, yo tcheke ou, yo gade ou, yo egzamine w, èske w gen zam, yo poze w kesyon, kisa ke w pral fè anndan an. Aprè sa, yo kite w pase, si w pase, yo kite w pase. Ou pral pase nan yon dezyèm. Yon dezyèm gwoup polis pral tcheke w, pral mande w yon seri de kesyon menm jan toujou, e yo kite w pase. E finalman gen yon twazyèm checkpoint. Yo fè n konnen gen 3 police checkpoint nan chemen avan ke moun sa yo rive lakay prezidan an. Yo pase dè douzèn de sekirite ajan nan compound kote prezidan an rete. E lè yo vini, yo vin jwenn aksè nan dezyèm floor a. Come on, mesdames et messieurs. Come on! I rest my case. I rest my case. Se pa di ke m pa di etranje pa involve nan sitiyasyon sa. Nou, yo la devan nou, yo arete yo la, yo di yo ladan. Se pa di ke m pa di sa. Kote Ayisyen yo? Kote moun ki chèf bay la? Kote chèf bandi a? Kote moun ki dèyè bagay sa yo? Nou kenbe Emmanuel Sanon? Yes! Alò daprè ou menm, ou panse Emmanuel Sanon se li menm sèl ki dèyè bagay sa a? Come on, I mean, w ap dòmi. On pastè, yon doktè, se li menm ki gen aksè a tout bagay sa, tout lajan sa, pou l fè operasyon sa, vrèman? W ap dòmi. Medam e mesye, ban m di nou yon bagay. M ap toujou di l ankò. Sistèm ayisyen an, jan ke l ye kounye a la, l ap pran ti tan avan pou l chanje. Men kòm mwen di nou, prezidan an mouri, yo asasine prezidan an pou yon bagay ke l te vle fè. E m sispèk Depi se yon moun ki ta vle. M pa pral chita la pou m al pentire Jovenel Moïse kòm yon mesi, kòm yon moun ki te si tèlman bon. M pa nan politik, m sèlman rapòte sa ki pase nan peyi a. Men yon sèl bagay ke m ap di. Jovenel Moïse fè yon gwo erè. M pa di ke l t ap gen siksè nan afè bannann nan paske m konn an Ayiti kòm mwen te di deja. Depi se bagay yon moun ta vle fè pou chanje peyi a w ap peye pou li. Men kanmenm, li t ap dire pi lwen. Te gen lòt bagay yo te ka fè pou yo detounen l nan pwojè a. Men, vin prezidan Dayiti, vin prezidan peyi a, se pi gwo erè. Kòm mwen di, se pa pouvwa Ayiti a li menm, se yon pouvwa ki tèlman danjre. Depi w antre ladan l, ou deja ale. M kwè ke si w ta vle ede Ayiti gen anpil lòt fason ou te kapab ede peyi a ke gouvènman an. Chèz sa a se yon chèz ki ante, m te kapab di. Anyway, medam e mesye, men bagay yo kòmanse soti. Ayiti se yon peyi ki bezwen yon entèvansyon radikal pou l ta chanje. Non mwen se Abner Gelin, Haitian Public Media. Pase yon trè bòn joune. Bondye gade w. Babay.